avèk yon jennonm sou wout mwen. Manman, mwen vrèman renmen l. Depi premye jou m te wè l la, manmi, li te vrèman atire m. E m p ap ba w manti, li s on moun ki chè nan vi m, menm jan avè w. Sa k ap pase w konsa, pitit mwen? M pa ka konprann sa k ap pase w konsa non. Ou konnen antanke manman, ou pa gen respè pou mwen. Non manmi, e pa paske m pa gen respè pou ou non, m jis pa vle kache w paske e manman m ou ye, e nòmal e si m gon bagay k ap pase de mwen fò m ka mete w alèz. Manman, m p ap ba w manti, m jis renmen jenòm nan. E m p ap ba w manti manman, pawòl li yo fè m grandi. Depi m bò kote l, m santi m byen. M santi m alèz manman. An rezime, li pa yon moun ki gen mwayen. Men, nou ka ini nou demen si Dye vle nou rive, dayè nou se de jèn. Bon m di w non, on kote m prale la wi, m sanse pèdi, m jis vle rele moun nan pou m chèche. Ou pa fè m kado yon telefòn silvouplè? Dakò, pa pwoblèm, chèche pou mwen, m panse ke w ap jwenn an kantite. Enben ok, mèsi. Dakò. Oh, dezole, m pa jwenn li. Dakò, ou pa eseye rele ankò? M rele l, m pa jwenn li. E kòman ou pral fè pou al nan direksyon an paske ou pa jwenn li? Rose, se, wè, se moun ki pa gen mwayen an, se li m pa vle pou ou menm wi mwen menm. Kòman w pral viv? Kòman l pral viv avè w? Kounye a w pral redi travay di pou w al granmoun. Men Rose, moun sa, ki jan de moun li ye? S on òm dafè? S on antreprenè? Manman, m dakò jan w pale avè m nan. Men pa bliye manman nou se de jèn. Nou ka travay pou nou rive manman, nou gen avni, s on jèn li ye, s on jèn nou ye. E m p ap ba w manti manman, m renmen l. An, ou renmen l? Ebyen kòman jenòm sa a rele? Manmi, li rele Jerry. E w rekonèt li, ou te vin la avè l. Kòman w di m li rele ankò? Jerry, manman. Jerry? Oh! Ou konnen w pa gen respè pou mwen? Ou chita nan pawòl Jerry, ou di m Jerry, Jerry. Ti nonm sa w te mennen la, avè l ou renmen vre? Hein? Men jenn fanm! Premye pitit mwen ou ye, Rose. Ou konnen w pa gen respè pou mwen antanke pitit fi m. Leve al nan chanm ou, leve! Leve al nan chanm ou. M ap jis gade toujou sa m te ka fè paske mwen rele l m pa jwenn li. Fè yon ti mache pi devan pou m wè kisa k ka tonbe. Ebyen dakò, m swete ke w jwenn direksyon ke w ap chèche a. Oh, kijan w rele menm? Americano. Ban m di w byen, m pral di w yon bagay, m pa konnen si sa ap deranje w. Bon, sa va depan cheri, de sa ke w pral di m nan, nou ka pale. Ou konnen e pa t tèlman minit telefòn nan m te bezwen pi, se jis m te bezwen apwoche w. Ah bon? Jis mande w yon minit. Paske depi nan 3 jou m pase la, m jis wè w, m te vle pale ansanm avè w, men m te wont. M rapwoche m de ou jodi a, m mande w yon minit, men e pa t minit lan m te bezwen vre. M panse ke si ke w te rive sou mwen, ou te mande m nimewo telefòn mwen, m konnen sa pa t deranje m, m t ap ba ou l. Paske m pa moun konsa. Se vre. Vrèman. Bon, ou konnen, lè w wè moun ou pa konn, ou pa jis monte sou yon moun konsa, m pa konnen si w pa t ap fè m malonèt bagay sa yo, m pa ta ka rive sou ou konsa. Non, m pa moun konsa, m pa t ap fè sa. Ebyen, dakò. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non, m ale wi, m ka ekri w sou telefòn? Non, sa pa pwoblèm. Nenpòt lè. Ebyen, ok, kòm m deja gen nimewo w, pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non, m ap rele w. M pa wè pou ki rezon manman m pa vle wè jennonm nan la non. M pa wè l sanble yon move timoun. De tout fason, kè m gentan renmen l, li renmen l nèt. E m pa kwè e sa manman m ap di kont li yo ki ka fè m pa renmen l ankò. Mwen pa konprann non Jerry. Bon, m gentan pale avè w deja, m gentan di w m ap reflechi sou sa. Jerry, èske w konprann mwen non? Jerry! Jerry! Jerry je t'aime! Ki ka fè m pa renmen l ankò. M pap ba w manti kè m gentan adapte avè l. Franchman. Beb, an pasan, jodi an trè bèl wi. Mèsi. E, m te gen sa pou m te di w. Ou konnen bebe depi lè m fin rankontre w la, ou mete yon souri sou lèv mwen. Detanzantan m ap panse avè w. Bon, just, m pa konn sa k fè m imajine konsa. Vrèman? Wi. Ou konnen sa m t ap toujou swete, ke pou m wè w gen yon souri sou lèv ou, pou m wè kè w kontan chak jou. Ou konnen depi kè w kontan, se yon atirans li ye pou mwen tou, li pèmèt kè m kontan osi. Ou konnen mwen pa regrèt dèske w te vin sou chimen m. Depi lè w fin antre nan vi m nan, m p ap ba w manti, mwen vrèman adikte a ou koz lespri m vin pasyone a ou. Jeff sa pase menm, kòman peyi sa ye menm? Ah monchè, ou konnen tout bagay la men, bagay la ap mache trè byen menm. Ou konnen, gen defwa bagay yo gon ti jan flo, men lè pou gen, lè pou gen gras li gen gras, gen travay pa. Mwen jere tout bagay mwen menm. Paske ou konnen ki plizyè antrepriz men fò gen bras, m vin fè de twa jou Ayiti la menm. M kwè m ap fè yon pa espas 22 jou menm. Monchè, Monchè patwon ou konprann sa m di w la ou konprann, sa vle di ke ou te gentan di m sa deja, ou te di m jere tout bagay yon fason. Mwen menm m jere tout travay yon fason, ou konprann. Anpil travay ap travay, bagay sa ou konprann, negòs yo ap mache, ou konprann, lè bagay yo bon yo bon, lè yo pa bon tou anyen pa bon, ou konprann sa m di w la, men gen bagay ou konprann. Paske ou konnen m lòt bò a men n ap travay di, m pa vle men pou m kòmanse byen m fini mal. Gen bagay sou ou wi kòman ye lòt bò a menm papa. Monchè nan met may papa nou pa fredi a ou konnen pakèt nèj menn fredi. Non monchè ou pa di sa lòt bò a gen fredi menn. Oh monchè m vin ayiti la patnè menn se yon pas tan m vin pase m sonje peyi m menn. Ah monchè sonje antrepriz mwen yo menn. Isi a gen plezi tou patron nou pral nou pral boule. nou nan pwogram tou men. Mwen vrèman renmen fason ke w pale avè m nan. Sa pwouve m ke ou gen yon vrè lanmou nan kè w pou mwen. Bbe, m p ap ba w manti. Pou jan w trete m, se kòmsi nou te gen dèzane depi nou te renmen. Men, sa k vin yon pwoblèm nan relasyon an, se akoz de paran w. Non, m pa ka sèvi yon opozisyon pou relasyon mwen ansanm avè w, paske pa bliye manman m te fè chwa l, e nòmal pou m fè chwa pa m. Men. E n ap gen matirite, n ap grandi. Men si l pa vle w pou mwen, mwen panse sa se yon gwo echèk li ye. Bebe laisse tomber, de toute façon sa se pwoblèm pa manman m, sa se afè pa l, li pa vle ya. N ap granmoun, n ap grandi, n ap pran matirite, nou ka avanse pou kont nou. Ebyen ou pral dezobeyi paran w? Sa pa rele dezobeyi. Manman m te fè chwa pa l, e nòmal pou m fè chwa pa m. Bon, m pa kont opinyon w, paske se kè w k ap deside. E nòmal. Just cool. E nòmal, paske m pa ka kite kè m. M pa ka nan konpetisyon avèk kè m, sa kè m vle a e li m oblije chwazi osi. Monchè m vin la tou a m ap di w sa men. Kòm se patnè mwen boul grenn mwen wi men. M vin la m kite madanm mwen lòt bò a men fò jwe yon ti grenn fò m vire wi papa. Oh oh ou pa manke sa monchè, bon ou ak kiyès ou ye, ou pa manke sa k rele fanm nan monchè. Ou konprann sa m di w la, depi w bò kote m ou wè pa ou wè fanm, pil sou pil monchè. M ta swete sa men. Dyaspora w ye monchè, ou pa t bezwen di sa menm monchè. M ta swete sa men. Monchè e machin sa menm, machin sa tou nèf. Ou konprann, bon m te gentan di w sa deja. Monchè, ou di m w ap vin dèyè m pa menm panse w pa menm se ou woule oubyen pa taksi w vin dèyè m pa m sezi m wè se machin ou vini. Bon m di w sa monchè, m di w m gen machin, m t achte yon machin tou nèf baz. Sa se 2019 li ye men. Bon lòt semèn nan m chanje m pral achte yon 2020 ou konprann. M pa bon ba gen bagay nan men m wi baz. Monchè, m ta renmen papa men. M ta renmen men pandan w ansanm avè m nan men epi men pou chèche kreye pòt ou men. Bon bagay konsa etap pa etap bagay yo. Non monchè m gen pras, m gen pras pa m tou monchè ba w ap mache bay mwen ap mache tou ou konprann sa m di w la ou konnen m pa ka lage w ou konprann sa m di w la. M swete sa. Ya ya anpil respè monchè ou konprann. Sa w panse si n al fè yon ti mache paske m gen lontan depi m pa wè w. Avèk plezi cheri.